nou di bonjou, nou di bonswa ak tout fanatik Super Connecté Maji Blan Gratis yo. Jodi a se yon reyèl plezi pou n antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo sa a konsène tout peyi, kèlkeswa moun ou ye a. Depi w sou latè w ap viv, fanm kou gason, jenn fanm, jenn gason, videyo sa se pou ou. Videyo sa se pou ou, nòmalman w ap pran ti chèz ou, si w pa gen megabay, al fè megabay. Paske resèt nou yo fasil e yo senp. Ou menm ki pa ka fè l, kontakte nou. Ou menm ki bezwen fè l tou, kontakte nou nan 41 73 03 15. 41 73 03 15. Jodi a resèt nou pral bay la, se yon resèt m panse tout moun ta sipoze konnen bagay sa. Èske nou konnen gen anpil jenn gason k ap viv Brezil, k ap viv Chili, k ap viv Povo, Providencial? Èske nou konnen yo sibi anpil bagay anba men medam yo? Ebyen, pran ti chèz ou, nou pral rakonte w kòman sa fè rive. Nèg la ap travay Chili oubyen Brezil, nan fredi, maten, midi e swa, kèlkeswa peyi li a. Li sanble ti kòb li pou l voye chèche mennaj li Ayiti. Rive l rive, fanm nan rive, li mare konminezon avèk yon lòt moun oubyen yon lòt nèg, li sove. L al jwenn yon lòt nèg, malere k t ap redi sanble kòb la, li kite l. Bagay sa konn mennen lanmò. Bagay sa konn mennen batay. Bagay sa anfen, se yon danje li ye pou peyi a. Se yon danje li ye pou peyi a. An palan de sa, maten an, pandan m pral achte yon bagay, m kwaze yon timoun, li ka gen yon 3 mwa yo konsa, e manman l jete l. Ok, ale moun k ap jete pitit yo ak tout ti sèvyèt. Se moun, foto, telefòn. Moun kite biznis yo pou yo vin gade istwa sa, mezanmi. Timoun nan ak tout cheve nan tèt li. Bon, m pa konnen, m pa doktè. Petèt li ka gen yon 5 mwa oubyen m pa konnen. Yo vin jete l. Men, gèlè yo jete l depi bèlè bò minwi yo, li gentan mouri. Anbilans vini, anbilans gentan jwenn li mouri. Konprann? Timoun nan ak tout ti sèvyèt li sou li. Ti cheve nan tèt li. Se bagay sa yo krim yo ye yo. Se bagay m toujou rankontre yo, moun k ap jete timoun. Pòtoprens, pwovens, moun yo mechan. E ann antre nan resèt la. Depi fi a antre lòt bò a, oubyen Brezil oubyen Chili, li sove. Li sove. Sa se mechanste li ye. Se gwo mechanste li ye lè w fè sa. Moun nan fin redi sanble kòb. Epi li voye chèche w epi w sove, w kite l swa w pa renmen l. Oubyen m pa konnen kèlkonk. Ebyen nan videyo sa nou pral esplike w kòman pou evite jan de bagay sa yo. Kit ou te gen yon fanm ki kite w, kit ou te gen yon fanm kale, l ap plede dòmi deyò tèske w gen yon ti kont ansanm avè l. Nan menm resèt sa w wè m pral ba nou an, m fè yon nèg Chili fè l. An dirèk, san 5 kòb, san yon goud. L ap fè yo pran m pou epav wi. N ap toujou pran m pou epav, paske m toujou travay pou nou gratis. Fò m ka di l. E sa k fè nou pa respekte m. Nou di m tout sa nou vle. M fè yon nèg Chili fè l gratis ti cheri. Fi a gen 2 semèn deyò. Epi, fi a vini nan fè netwayaj nan kay. Epi nèg menm ap pale nan telefòn nan, li distrè. L al pantan anba kabann nan. Fi a al pantan anba kabann nan avèk resèt m pral ba nou an. Fi a pete lobo. Li di fè wòch la k anba kabann nan pale avè w. Apati jodi, m ale, m ale nèt. Misye pete anmwe, li kriye. Misye gen yon ti kay Matisan. Misye di l ap ban m kay la. M di do m pa bezwen. Si m fè tan fanm nan retounen ankò. M di no, m pa bezwen. Si se te zòn Dèlma, Petyonvil yo, l pa t ap ban mwen l. Ou wè kote l chwazi voye m Matisan. Ou konprann? Matisan, li di l ap ban mwen l. M di no, m pa vle. Ou konprann? Gen de nèg ki konn gen de fanm kite yo, frè. Nèg la ap vann tout sa l genyen wi, pou l rekipere madanm li. Ay moun sa, kòmsi li renmen moun nan, li renmen l, sitou si l envesti nan li. Jan de resèt sa, men sa pou fè lè w nan sitiyasyon konsa. Rad fi a te moute avyon an l te vini an, l ap retire l. Li p ap kouri al lave l non. Rad sa ou menm, ou entèlijan, w ap pran l, w ap mete l yon kote, jis si l ta gen lide sove, lè l ap chache rad la pou l pa jwenn li. Kisa w ap fè? Ou menm si gen yon nèg ki kite w, ou gen yon fi ki kite w, pandan yon semèn, mwa pa ladan, pandan yon semèn, 2 semèn, mwa pa ladan, 22 jou pa ladan. Depi moun nan imedyatman li kite kay la, l ale, l al yon lòt kote, ou pa janm tande l, ou rele l li pa pran apèl li, chèche yon rad sal li, vire l lanvè, fè yon toke avè l. Lè w fè yon toke, w ap pote yon bokit dlo, w ap pote yon sak siman, w ap pote yon wòch sou tèt ou. Sa nou rele tokèt. Gen moun ki rele l tokèt, gen moun ki rele l toke. Oke? Ou fè l tou won. Ou depoze li atè. Lè w fin depoze l atè, nan pa pòt la. Epi w chache yon wòch nan lakou a, ou mete peze l. Men, pandan w ap fè toke a, w ap vire rad la lanvè. Lè w fin vire rad la lanvè, kounye a la kisa w ap fè? W ap fè toke a avè l. Epi w chache yon wòch nan lakou a, w mete peze l. Epi w ap rekòmande l 7 fwa sou non l, entèl, entèl, m mande w pou w tounen lakay ou. Entèl, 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 m mande w sesi, sesi, imedyatman. Epi m wè w parèt la jodi a oubyen demen. Epi fi a ap vini lakay li, l ap antre. Li pa gen lòt kote l ap wè. Kit li te gentan plase avèk yon lòt moun, moun nan kaka. Moun nan te mèt te fè maji dèyè l pou l te pran l. Enben kounye a la menm menm, sa w fè avèk lanati avèk maji blan gratis la, se li menm k ap pase. M fè l pou yon nèg Chili, epi pandan fi a vini, fi a kontan, li anbrase, y ap pale, epi nan fè netwayaj, podyab pou misye, fi a al soti sou rad li, ki gon toke, ki gon wòch peze l. Fi a di nèg la fè wòch la pale avè l. M tèlman ri bagay sa. M ri wi. M ri misye di ap wè ri w ap ri. M di ri m ri wi menn. Fò m oblije ri w. Kòman w te fè pou kite l wè l? Ou te konn li di m m te distrè nan telefòn nan bagay sesi. M di dezole m pap ka fè anyen pou ou. Ata wè la fi a pa janm tounen non. Fi a pa janm tounen. Ale fòk nou pridan lè w ap fè l sa. 2 semèn, yon semèn, 3 semèn moun nan ale, ou pa janm tande l, oubyen l leve maten an l ale, oubyen l dòmi deyò, demen si Dye ou pa wè l. Ou leve a 5 è di maten, pran rad li, fè l fè yon toke, lè w fin fè l fè toke a, ou mete yon wòch peze l, ou rekòmande l sou non l pou l tounen. La a pa gen 7000 dola a peye, ou pa gen 15000 a peye, ou pa gen 20000 a peye, ou pa gen 30000 a peye. M ba ou l gratis, se nòmal pou w pa respekte m pou di m sa w vle sou chanèl la. Ou ka fè vye kòmantè w vle. Ok? Ou ka di sa w vle. Men m bay yo gratis. Se sa fè si m te konn kòmsi pran 700, 800, 1000, 2000, 3000 dola ameriken nan men nou, nou pa t ap respekte m. Nou t ap respekte m. Men imedyatman, lè w wè moun nan, e menm jan yon moun k ap lave chodyè lakay ou, ou p ap respekte l. Se pi gwo travay l ap fè. Moun w ap retire manje nan chodyè a ba li a, se li w ap respekte. Men moun k ap lave chodyè a, k ap pwòpte chodyè a pou fè manje ba lòt moun manje, ou p ap gen respè pou li. Ebyen se mwen menm sa, nou pa ban m respè. Ok? Nou pa ban m respè. Kat mwen sou telefòn mwen, se mwen k mete l. M pa konn mande moun mete kat pou mwen. Apati de kouzen m Clausel ki toujou mete kat pou mwen. Kouzen m e avèk Vijena, Nana. Ok? Se moun sa yo ki toujou sipòte m. Miriel osi tou. Ok? Damson, m salye w nan videyo a. M pa bliye sa yo. E m espere ke nou tande resèt la byen, nou konprann li, n a va mete l an pratik. Se trè fasil. Epi w a met respè. Ou wè like la, m p ap janm di nou ban m like ankò, si nou vle. M goumen avè nou twòp pou like la. Genlè gen moun k abòne yo pa konn sa k rele like. W ap wè yon ti tonton ki, ti dwèt ki konsa, tèt anba. Epi youn ki konsa. Sa k pike moute anlè a, se li menm w ap klike sou li, w ban m yon like. Yon videyo pa ka.